Sa vle di m pa menm konn se detektif Lubin an menm, paske m pa konn misye. M pa konn vwa misye, e pa nèg m konn nan pale ansanm avè l. Èske nou tande pèp ayisyen? Sa di moun pa sipoze kanpe nan peyi yo. Moun pa sipoze goumen pou peyi l. Ou tande? Ou konprann? Ou wè nan kisa Ayiti pran la? Voye ba Morvan, Morvan voye ban mwen, Morvan voye ba Minel. Men, èske ou wè ki kote ke li atake Minel? Ou pa menm gen papye menm. L al jwe sou pwen fèb Minel. Ou pa menm gen papye. Men, kit moun pa gen papye nan peyi sa, nèg yo sòti pou yo fè tout moun pè. On moun ki pa gen papye nan peyi sa, li gen dwa menm jan ak tout moun. Li gen yon sèl dwa ke li pa genyen, li pa gen dwa de vòt. Tande m byen, se mwen k ap pale. Tande m byen, se mwen k ap pale. Moun ki pa gen papye yo, Janm Sot Bak di nou sa, 14 ans d'études, maîtrise en droit criminel à l'université d'Ottawa. Kit ou gen papye Lèzetazini, kit ou pa gen papye Lèzetazini.